Lè tout jèn fanm nan zòn nan te vin wè zye demwazel sa a, ebyen yo youn pa t makiye ankò. Demwazèl sa a se yon demwazèl ki rele Maliana. Maliana chak jou li te itilize yon fòm makiyaj pou l te kapab chanje figi l. Nan zòn kote l te rete a se li menm ki te pi bèl paske chak jou li te chanje figi. Tout jèn gason nan zòn nan depi yo te wè l pase se kanpe gade. Li te menm konn pase inèdtan devan miwa pou l t ap pase makiyaj. Li te genyen lakay li konbyen tab makiyaj pou l t ap makiye. Men, leson l te vin pran nan makiyaj sa a, chak moun ki te wè l nan zòn nan te leve kouri. Maliana jèn fanm ki te trè bèl, li te bèl anpil e souri l, lè w pa t ka pa kanpe gade l menm. Ebyen, vin pase yon tan, li vin santi yon tèt fè mal. Tèt fè mal sa a te vin transfòme l pou l t al lopital. Se konsa lè doktè a t ap gade, repons doktè a te ba li sa l te wè l pral rive l la, li te pete rèl kriye. Doktè a te menm di l gade w ap pèdi yon grenn zye. Lè l te tande sa, l met men nan bouch, li te tonbe kriye rele gwo rèl amwe amwe. Abòne, pataje, like, kòmante pou w kapab resevwa plis videyo toujou.